frè, n al chèche travay sa la men, nou pa jwenn li la men. Sa n ap fè? Sa n ap fè? Ah men, m panse m ta jwenn travay la men. M panse n ap jwenn travay la men. Ah, tout chèk m fè la, mwen pa bon. Yo, kisa nou deside fè? Kisa n ap fè? Frè, m dekouraje, m dekouraje, frè. Non, monchè, w pa ka di w dekouraje, bro. Ah, m dekouraje, frè. Nou pa ka nan dekouraje la. Wè, nan nivo nou ye la, nou pa ka dekouraje. Frè, ou imajine w menn tout sa nou fè menn, tout kote n pase nan peyi a menn, pa gen anyen k mache pou nou menn. Gade, lè pa nou an t poko rive. Kilè lè sa ap rive ankò la menm? Bondye gon bagay l ap fè pou nou kanmenm. Sa vle di ou kwè, ou kwè toujou la l ap fè nou yon bagay kanmenm la? M gen kwayans nan sa w m di w la la. M dekouraje bro, m dekouraje. Gade, met nan tèt ou avan yè m soti, m al leve kèk brat pou yon dam, m jwenn vye mayo sa, vye chemiz sa. E li fin ban mwen yo, epi l fè m kado 10 dola. Gade 10 dola ki pou fè nou manje yon bagay. Nou pa gen espwa. N ap pral pi devan menn. Kòmsi n ap priye menn, epi n ap kontinye chache menn. Ay fò nou jwenn. Nèg poze an solo menn, nou pa wè nèg yo, m pa konn sa k pase menn. Lòt jou nou te nan baz la menn, m wè m pa wè nèg yo. Nou oblije pran lari pou nou wè sa nou ka fè menn. Ah, nou pa ka chache nan baz la chak jou. Ah, mwen fresh w ap boule papa. Ah, ou konnen menn, bagay tonbe papa, bagay vin tonbe menn, ou oblije, w ap boule fresh toujou menn. Ok, ok. Sa k pase menn, sa k pase, di m non. Enben sa k tonbe finalman. M pa menm wè lòt frè yo menm non papa. Bon mwen m pa konn ki bò nèg yo ye menn paske nou pa bay nèg yo bri epi gen nan nèg yo telefòn yo kraze menn. Ah, ok, ok, ok. Men de tout fason. Ok. Kòm e nan lari nou ye, nou ka kwaze a nan lari kanmenm wi. Enben, n ap mache pou nou wè. Enben, ann jere pakou. Enben, pa gen pwoblèm bro. N ap gad sa nou ka fè men la, si w konn kòman lari a ye papa, lari a pa dous menm. Lari a pa menm vre non papa, lari sa pa ofri moun anyen non menn. Jis mèt dwe bandi k ap konstwi nan lari a. Gen seri de nèg m pa janm wè non men depi lè m fin fè migra. E sa ou konnen, tout bagay anfòm menn. Bon madanm ou ye menm ke sa tou papa. Ah, ou konnen men gras a Dye, pa vle mal. Konnen jèn jan w ye son. Ah, ou konnen. Al nan travay la la, paske ou konnen fò m gon jan pou m bay mwen. Oh! Se lè travay la prèske rive sou mwen la. Fòk mwen ka ale. Oh, apèl. Gen lè kèk kliyan k rele m la. Wi, alo? Bonswa. M anfòm gras a Dye, ou menm? Non, mwen pa ko al nan biwo a la non. Men m panse w ap jwenn moun andan an si ke ou ta ale. Non, mwen menm ou bezwen menm? Oh, enben pa gen pwoblèm. Li fè 7è. Nan 8è, m panse m ap gentan ale. Ya, m ap disponib. Wi. Non, ou pa bezwen pè, m panse m ap la. Ya, m ap fè yon ti lè la, epi apre sa, pou m ka ale nan biwo a. Dakò. Ya. Jan sa ye la a, m al jere bagay la pou li wi. Antouka, ban m tann lè a rive. Sa m ta fè la? Ban m avanse toujou. Bonswa. Bonswa, ti nèg. Kòman w ye, madanm? Kòman nou tout ye? Tout bagay ok. Sa k pase, m wè m anreta, e nan travay la? Ah, travay la. Pa t gen kliyan ki te tcheke m la? Non. Eh, pa gen kanpe non. Sèlman m t ap prepare kèk dokiman pou ou, paske fò w fè yon bagay. Ah, ok. Men kòman bagay yo menm? Tout bagay ap byen mache wi. E byen dòmi yè swa? Wi. E m panse jodi a la nou gen anpil dosye wi. Kòmanse prepare. Men fòk nou ka trete yo. Kòmanse prepare kèk bagay. Wi. Kèk bagay nou te kòmanse. kòmanse prepare. Bagay madam Guerline, Félix. Oh. M panse te gen yon moun ki te rele m wi. E l ap vin la kanmenm. Men se yon travay ke l ap vin chèche. N ap oblije tann li. N ap tann li epi apre sa n ap fè yon sèl balanse. Ou pa ka dekouraje a vi an. Vi a la ou pa konn sa Bondye sere pou nou pi devan. Dayè, nou se moun ki gen konesans. Nou anpil bagay nan sosyete a. Men bro, nou gen konesans, se vre, m dakò nou gen konesans. Men èske nou ka manje konesans la chèf? Bon, met nan tèt ou, se granm si papa nou a manman nou pa t mouri. Nou te ka fè anpil. N ap reziye nou. N ap pase mizè jiskaske Bondye fè nou sa nou bezwen ye a, Bondye ap fè nou rive ladan. Men gran frè m ou ye depi w. Ou pa ka kòmsi w ap kòmsi akoz de sitiyasyon kòmsi vye malonèt moun ap fè nou. Nan vi an nou ye. Moun nan pa t leve jwenn. Moun nan te pase mizè anvan tou. Li rive yon kote. Bro, mwen santi m pa ka kanpe la wi frè m. Si m te ka, si m te ka. Bon, ti frè m gade, m ta di w, ann pran kouraj pou n rive pi ba. Paske gen yon bagay pou n al jere anba la. Frè m, n ap lage? N ap lage, n ap lage, n ap al pi ba. Ay fò n al pi ba. Bagay yo pa bon vre, men n ap reziye nou. Koulè cheve, koulè vizaj mwen. Oh, m pa gen tan menm non. Antouka, m trè joli, malgre m pa gen tan. Oh. Mezanmi, depi lotrejou m pa wè makomè m, li gon zen lap vin ban mwen, kè m cho m pa ka tann zen sa. Antouka, banm rele makomè m pou m wè kote l ye la paske fòk m konn zen sa. Oh, sa pa lòt ki makomè m. An m al ouvri pou li, li genlè vin banm zen an. Bonjou makomè. Bonjou matant, kòman ou ye? Anfòm wi. Sa k pase? M pa wè w menm non. Ah makomè, ou konnen m pa gen tan wi. M pa gen tan makomè, sa k fè w pa wè m wi. Ou bliye sa k ban mwen zen? Ah makomè, zen an la makomè. M ap ba w zen. Antre non. Pa janm wè nèg yo non. Akoz de ti fanm sa menn, m pa wè menn, pa janm wè nèg yo nan zòn nan menm non. Ay fanm sa banm panik menn. Fò m ta moute pou m wè si m wè nèg yo menn, paske m pa ka lage nèg yo pou kò yo vre non. M ap reziye m nan sanm nan san nèt a fanm nan, m pa ka lage non. Fò m reziye m moute pou m al gad si m wè nèg yo anlè a menn. Kanmenm. M wè zòn nan etranj pou mwen menn. Alezi, gen lontan m pa vin la vre menn. M wè zòn nan etranj menn. Men kote m ap wè nèg sa yo ye? Nèg sa yo, nèg ki renmen mache yo ye. M gentan pase nan baz la m pa wè yo menn. M gentan pase tout kote menn. Yo pap kite fanm. Fanm mete m nan zen, yo menm yo toujou la fò yo gen fanm menn. Ban m moute m wè sa k gen anlè a la menn. Ban m moute menn paske. Djouna? Sista? Oh, Tara pa fè manje pou ou? M pa fè manje non. Sa k pase? Pase m chita. M gen zen pou ou. Ki zen sa? Medam m deja tou dezole la. Ki zen sa? Yon bon zen, ou pral kontan la. Ki zen? W ap kontan. Kòm lè m te vini an ou te pati. Mwen m te vann dèyè nou. Kòman sa? Mwen m vann dèyè nou. Oh Bondye, gad yon bagay m t ap chèche anlè, gad jan m jwenn li atè. Oh, apa sot timoun. M pa ka ale san m pa jwenn ti mesye yo pou m mande yo eskiz non. Nan kote w pral jwenn yo? Woy, lè m soti a, e yo menm m al chèche m pa ka wè yo non. Bagay la fò mal papa. E tou, nou, Mika pa vin kote nou an? Li poko vin la non. Nou pa ka ale tou san nou pa di Mika sa. Se nou menm mwen m pa konn Mika sa. E vre wi, Tara. Enben. Ki kote nou pral la pou m byen di w? Sa k konnen frè m? N ap mache? N ap mache. E pa gen pwoblèm non men. Jan m ta konte avèk kolòn nou nan wout la papa. Kòman w ye? Anfòm. Ou ka chita. Kòman sa kapab ede w? Yon ti travay m te vin chèche la, m te vin chèche yon silvouplè la. Ou gen dokiman deja? Wi. E mwen gon afè de dosye Darline la wi. E ou te gentan konnen moun sa deja? Mwen ok ok. Oh. Fridzo. E bon, mwen se gen kèk kesyon ke. Kesyon ke. Chita manman pou mwen. Kòman w ye makomè? M anfòm wi, gras a Dye. Depi anpil jou m pa wè w, m ap rele w m pa ka jwenn ou. Kot telefòn ou? Telefòn mwen gate wi makomè. Telefòn ou gate, konbyen m mache telefòn nan ou? Ah telefòn nan, l ap mache pou mwen jodi a wi. M ta swete sa. L ap mache pou mwen jodi a, lè m poze la m ap tou achte. Ok. An pasan, yo pa mande m pou Sniper. Oh, an pasan vre, kote fiyèl mwen? Fanm sa tèlman banm pwoblèm, m oblije voye l al fè yon semèn Sendomeng. Paske m pa kapab avè l. Bon, pa di m sa epi voye fiyèl mwen pati san m pa kapab avè l, m pa t gentan di w sa, m pa kapab. Ah, makomè, w ap jwe yon move jwèt la. Ou voye fiyèl mwen pati men m di w pa di m sa. Ebyen, e pa m tou di w sa. Mwen ki te pou vin epi w te ka di m sa? Ah makomè, ti gason an twòp pou mwen ok. Ebyen ok makomè. Ban m zen an non. Makomè, wa konnen. An pasan, kòman konpè m ye? Konpè w anfòm. M gentan flòch konpè w. Sa se yon lòt konpè w gen la. Epi w di m li anfòm. Ah, konpè w anfòm? M toujou di m gen yon lòt li anfòm. An pasan, pale m de sa w genyen. Sa m genyen an la a, yon bon ti bagay, yon bon ti grenn bagay. Konnen byen kanpe, byen presans. Ou tou kout. Ah! E fò mwen menm wote avè w. Ah, li pa menm wote avè m, li pi wo. Pi wo? Enhen, li wo anpil. Ok. An pasan. Mesye Fridzo, men se atravè de kesyon sa ke nou pral poze w la, pou nou panse ke si n ap ka resevwa w nan travay lan. Donk, kesyon ke m ap poze w, èske w gen madanm? Non, m pa gen madanm non, silvouplè. Ou pa gen pitit tou? Non, m pa gen. M panse ke bò isi an, li gen prensip, menm ke kòmsi ou poko alèz, paske m poko di w si ke w ap jwenn travay la, men m panse m te bezwen yon moun pou te jere sa mwen, paske m gen pou m pa la, donk m bezwen yon moun ki pou akonpanye avèk madam nan. Donk m panse ke si ke ou vin chache travay la la, se daprè ke enfòmasyon ke m ap mennen, donk se li ki pral kòmsi pou jwenn travay la. Men, jan ke ou vin dèyè travay la se vre, men m pa renmen èske se konsa ou ye menm, kòmsi jan ke pou ye devan dèyè a, paske m pa vrèman renmen bagay sa yo. Mwen, e kon e fason m. Konsa m toujou ke pou m ye. Kite m ap pati, m tounen lakay mwen. Dèfwa lè m pa met pye m konn boule tou. Se konsa, se kanpe a. Sa, se kanpe a. Ou pa bezwen kòmsi anmède moun, moun nan gen zòrèy pèse, bagay sa yo, ou pa bezwen tankou gen okenn panse nan tèt ou. Non, e men, menm ke yo toujou di kòmsi yo pa gade moun sou kò, yo gade moun anndan kòmsi kè l. Donk, mwen wè se vre, e ou gen tout materyèl ou nèt, sa vle di ou se yon moun ki filozòf. Donk, m panse ke atravè de sa ke ou remèt lan, m panse se li ki pral fè w jwenn travay lan. Lè ke nou fin fè tout sa ke nou pral fè, elimine yo, pou n mete yo nan plas yo, m panse se li ki pral fè w jwenn travay lan. Men, yon sèl bagay sèlman m ap di w, e si w, kòmsi jan m wè a la, m wè w sanble yon moun ki gen cheve. Wi, m gen cheve, m gen cheve trese. Men pa, pa, pa. Donk, sa ke m ap mande w pou fè mwen, E cheve a m pa ka di w retire l, paske ou gen dwa renmen l. Men m ap mande kòmsi lè w ap vin nan travay lan, w ap rale chou avè l pou mwen. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Ya. Donk, antoulèka, m panse ke n ap jere bagay yo, epi apre sa n ap ba w randevou, e w ap vini jis pou w ta konnen si w bon. Men èske w ap ban m randevou aprè? Èske w ap di m kilè pou m vini? Bon, nan semèn nan? Ebyen, n ap pran nan semèn nan. Aprè sa, sa, w ap kite nimewo w pou nou kapab kontinye pale. 46 22 17 68. Men, m panse ke n ap rele w, epi apre sa, w a vin kote nou. Mwen pa gen pwoblèm, msye. Mèsi pou Dakò. N ap panse sou sa pou ou. Dakò, frè m. E m panse nou gen yon sèten defo la. Donk, fòk nou gade pou nou wè sa n ka fè paske ou konnen n ap bezwen moun. Paske non biyè a sèlman p ap sifi non. Nou pral sòti ankò. Yeah, men kòm ou wè kòm se tanperaman misye, èske ou panse lè m ale, èske l ap ka jere sa pou l jere a avè w? Men non, ou konnen li fèk vini, fòk nou pran ti tan pou n pale avè l avan pou n ka konnen dè choz. M wè sa w di a wi. Apre sa, nou ka kòmanse travay sou dosye l la paske nou deja konfime ke la nou la. Wi, m ap fè sa. Dakò. Donk, m panse ke m pral jere yon lòt bagay la paske te gen yon moun ki te rele m. E m panse yo mèt kòmanse koud yo. Epi apre sa, lè m vini, w a di m sa k tonbe, m a fin fè rès bagay yo. Dakò. E n ap travay toujou. M ap vini talè. Dakò. Mesye Koudjo, Désiré, Joseph Placide, Ok, de la vie petite, la vie en famille. Dakò. Enben, m fin fè yon bagay, m mete m tris, m al nan chèche ti mesye yo m pa wè. Ah, fè sa pou m al prepare m. Gade pou nou sa nou ka fè nan lari a bro. Oh, e pa nèg yo. Oh! Bòs Lemal. Sa k pase? Pa t gen bòs. Nou pa wè menm non papa. Nou sible mesye. Sa k pase? Nou sible m nan kou a. Bon nou pa janm ka wè w menn. Bon nou konnen m cho pou fanm nan, nou konnen m nan mawon, nou pa Oh! Lekòl pou m kote m ye menn. Sa k pase? Bon, pa ban nou kòl men ou nan cho, se ou k pou rele non. Paske nou panse telefòn ou gate, w achte yon lòt telefòn kounye a. Pa sou mwen misye klasik la, misye pa gen pwoblèm pou nou. Bouje pran la ou cho la men. Gade, gade, gade fason nou nan biwo, pil tòg ou sou ou. A, e pa vre monchè. Nan betiz w ap pase nou la. Pa pase nou nan betiz mesye. E nou pase wè la. Pase m di m nan sanm nan 100 mèt, m pa ka lage nou e pa m nou ye. Non deja e pa. Men esplike m non, kòman w nan cho la men, di m non. Fanm nan ou konnen m te gen fanm nan men. Fanm nan genlè nan fonksyone, ou konn Dex renmen fonksyone. Alèz monchè, ou konn sa. Nan fonksyone bagay sa. Jèn je k ap mennen. Ah, w ap fè m ri. Nan fonksyone bagay sa yo. Ok, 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 ok. Epi misye, m ap fonksyone ak fanm nan. Ok. Voup, kaka san savon. Fanm nan gwòs. Ala, m oblije lage pye m. Kisa yo pa gen mwayen nan men w la, pye w mare kounya la. Gen pwotèj men. Yo di yo pa nan zòn nan kounya. A gen pwotèj monchè. Wan lè mal la vini pwotèj Dex m ye. Pi Dex pa nan bay pwotèj. Pi pa sa pale la. E men ou e men se pa nan bay sa. Non monchè, e pa sa monchè. E pa sa bro. Gen pwotèj men. Paske nan peyi yo konn peyi a di frè. Ou konn kòman ti jèn. Se konsa yo bay nèg la men. Ale mwen m gen kou la m al nan ti manje la. Mouche m te kontan wè papa. Misye, misye. Misye, misye. Pa gen pwoblèm bro. Ok frè m nan. Frè m nan, ok frè m nan. Pou m di w, pa do ba nèg la konsèy sa non papa. Kòman peyi a di men. Tye, wè Pyèlo a mesye, Pyèlo pa bon moun non. Wè konsèy l ap ban m. Antoulèka nèg la pi bon tande. Pyèlo ap di m konsa, w pa menm gen kòb, pa menm ka manje mesye. Kounye a m bay nèg yo yon fèzè, m di m pral manje. Gade si m te rive nan koze la yo te ka kenbe m menn. Wè lòt nèg la, m ap byen mache a misye tande. Pyèlo li menm, e pa fòt li non, kèk kabrit li wè papa l genyen, mwen m pa gen, menm yon poul manman m pa genyen. Ba lòt nèg la m ap vire tande. Semèn nan fò m antre legliz bay Dex la fò m kite l. M manke cho nan Dex la fò m kite l. Fò m kite l. Ale. Monchè, ou pa dwe ap bay nèg la konsèy sa paske ou konn kòman peyi a di men. Tann mwen, tann mwen. Ou pa dwe ap bay nèg la konsèy sa. Ou wè si ou bay nèg la konsèy sa, se mwen ki te tonbe nan cho sa menn. E konsa w t ap ban m konsèy tou? Paske mwen menm, ou konprann kòman bagay yo ye, se fanm k ap okipe non. Ou konprann mwen, e fanm k ap okipe bagay mwen, m pa nan travay papa. Ba yo, men se patnè stab nou ye, m t ap pale avè w. Nèg la rive vòl varye l, kite li vòl varye l. Vè ki pou vann li jan l abiye la. Non, paske ou konnen se zanmi nou nèg la ye. Ou konprann sa m di w la? Zanmi nou nèg la ye, fò nou pote bon konsèy pou nèg la. Nou pa ka pote vye konsèy di nèg la bagay. Ou konprann? Gen pwotèj. Si l gen ase moral, si li la reflechi. Si l kwè m, sa nan erè. Si l pa kwè m tou, kaka wè nan bouda. Non men pa gen pwoblèm. Antouka mwen, n ap mache pou nou wè sa nou ka jwenn nan lari a menn. Yon inivèsitè tankou m kwè vakabon konsa ka ka. Nou fin lekòl menm, men nou pa ka aprann non papa. Tèlman peyi a di frè. Paske peyi a pa ofri nou anyen menm non frè. Pa menm tout se zam y ap ofri nou nan peyi a wi menn. Wè se pa menm wè lòt frè nan. Bal pa pral vin an bòs. Paske fin ofri nou zam epi lè fini, epi lè fini yo dèyè tchwe nou ankò menn. Pral vin an bòs m di w monchè, m ap jere sa frè. Enben, n ap tann frè. Mwen m di w ap jere sa. Ou konnen m toujou avè w menn. M toujou avè w frè. Gen pa kou m jere avè nou. Enben pa gen pwoblèm bro. Kado poko di nou sa. Enben, n ap tann. M konnen w p ap ban m manti frè. M konnen w p ap ban m manti. Alèz alèz menn. Men, an kontinye fè pakou a tande papa. Enben, n ap mache. Wa di m pa t pale w. Antouka chè. Mezanmi hey! Kòman m fè ye konsa? Konpè m t ap byen jere l e m te byen renmen ti konpè m. Li gentan kite l al pou yon lòt. Antouka fanm! Oh! Lè a kòmanse rantre wi. Prezan nan m ap vini ankò. Ok, pa ka anyen. Tounen baz. Paske anlè mòn nan la, mwen nou pa la pran non, ou pral vann tè anlè a, di m non. Èske se tè ou pral vann anlè a? Bon nan baz monchè. Mben. Oh, a frè Alex! Sa w gen la? Frè, ou rekonèt misye? Oh! Ki nèg sa? Oh, Pyèlo wi frè. Oh! Sa k pase? Ou rekonèt nèg yo? Pyèlo wi! Ah, men misye pa wè mesye. Gade, gade. Sa k gen mesye? Sa k gen? Oh, frè! Vye nèg sal sa yo Pyèlo se avè nèg sa w ap pale a menn. Yo frè, entèlektyèl wi menn. Oh, ki bagay entèlektyèl w ap pale m la menn? Ou pa wè non menn. Ou genlè pa konn valè entèlektyèl menn. Se yon nèg kondisip mwen ye frè. Baz mwen nèg yo pa. Sa k pase menn? Yo, vin konpa, e lèske w wè kòman mayo nèg a chire a menn? Baz mwen nèg sa yo pa ren non frè, ou pa wè non, pa wè kat non menn. Genyen menn, son nèg lè l te nan klas papa menn, son bon moun misye te ye patnè. Baz mwen nèg sa yo pa ren non frè, mwen m ale baz. Mwen sa m di w la, mwen m ale. Nèg sa yo pa ren non frè. Menm ke sa frè, nèg sa yo pa ren non, ou bè kat non menn. Mwen m ale m ap tann ou pi devan. Enben ok, yo ban m pale a frè, m pale a frè a lontan menn. Sa e gran frè m wi bro. E misye, m toujou ap pale w nan klas sa e papa. Yo, yo, sa gen, yo, men, fò gen entèlijan papa. Se dat nou pa wè frè. Ba misye lontan men. Finalman sa regle, malgre m konn peyi a, sitiyasyon peyi sa pa bon. Ou ka wè eta n ye la men. Non men ou konnen Ayiti men leta pa bay entèlektyèl yo valè men. Sitiyasyon an di pou nou men. So, m ap pase yon move moman. Wi frè, n ap pase yon move moman so. E se finalman depi lè w fin tèmine a la, ou pa regle anyen menm men. M pa regle anyen frè, m annik fin tèmine bro, anyen serye bro. Diplòm nan menm frè, m pa ka fè anyen frè. M ap gade la menm kòmsi la m wè mawon chire, sa gen move vi. Move vi bro. Ah, bagay yo di men yo. Fò n ta kwaze ankò pou n ta pale bro. Paske bagay nou pa ka tèlman pale moun. Men talè fò m ou pa ka twò cho men. Frè m, gen bagay nou pa ka tèlman pale. Non, m konn se nèg ki te vrèman entèlijan men gon bòs mwen ki travay m ka de yon ti bagay pou nou mesye. Bon, frè m, si w te fè sa pou nou, l t ap itil nou anpil. Yo, m ap oh, misye e frè m monchè, se yon nèg ki te nan klas la ba. Yo, pa m neglije non, misye fò wi men. Ou kwè w serye frè m? Oh, ah monchè, nèg la e frè pa m monchè. Frè Alex wi men. W ap panse avè nou men. Ah monchè, pa m ap panse, m ap fè nèg la vin travay nòmalman m di nou. Men frè, si w ta jere sa pou nou. M ap fè sa pou ou monchè men. M ap kòmanse di w mèsi davans frè m. M ap fè l pou nou mesye. Yo wè misye, m ap fè w jwenn alèd de misye, m ap fè misye jwenn. M p ap twò kenbe w non pase ou te akonpanye frè. M janm kontan la, m pa wè lontan non men. Yo, mwen menm tou frè. Ankouraje yo men, ankouraje mesye. N ap pale papa. Pa gen pwoblèm non kolonn. Yeah man. N ap kwaze yon lòt fwa. Ok mesye. M ta renmen w kenbe kontak frè a. Alèz frè m, pa gen pwoblèm. Ebyen ok frè. Deja wè frè, m ap pran kontak ou kanmenm. Ok bro. Alèz frè. Yo frè, wè nèg sa m sot kwaze a la bro. Nèg sa e kondisip mwen wi baz. Yo wè nèg swa, nèg solo, nèg sa depi nou nan klas frè, bagay rèd. Men ou kwè sa misye di nou an la lap fèl pou nou vre? Frè, m pa konn si misye ka fèl non, men m kwè nan misye. Pase depi lontan m konn misye bro, misye pa gen 2 pawòl. Depi wè l di depi wè l di lap fè yon bagay pou ou. Men konbyen tan w gen a misye? Bro, m pap baw manti, nou zanmi depi lè nap fè segond frè. Sa vle di nou pase 3 zan ansanm. 3 zan bro. Sa vle di m konn misye byen. M pa kwè nan misye. Ah bon m di w frè. Ou pa kwè nan frè w? Talè èske w pa kwè nan frè w? Bon m ka, frè m kwè nan ou. Enben, depi w kwè nan mwen ou mèt kwè. Non ou mèt poze w, m konn misye byen. Enben, depi e ou di m. Kwè nan misye. Misye ka jere sa pou mwen. Nap.